Sa pa enpòtan. Nan lè sa a, se Jezi ki renmen w. Jezi renmen w, mon frè. Jezi renmen w. Ou fè lapè a, mon frè. N ap manyen poud non legliz. Ou fè lapè a, mon frè. Jezi renmen w. N ap bay moun pwazon non legliz. Trè senp, trè senp. Sèlman mwen gen yon pwisans ki siperyè ke pa w la. Ki pwisans ou? Sa pwisans sa fè pou ou la? Mon frè, se mwen ki ta di w. Se lè w pran l, ou pral temwanye sa l fè nan vi w. Ou pral temwanye sa l fè nan vi w. Monchè, Di Popo, pase ale non. Tande mon frè. Di Popo, pase ale. Mwen vle kominike w sa mwen vle kominike w la. Di Popo, pase ale. Bon, antoulèka mon frè, mwen pa responsab. Jezi renmen w. Jezi renmen w, tande. Jezi renmen w. Jezi renmen w, mon frè. Jezi renmen w. Pa menm ka manje, nou bezwen bay moun levanjil. Men se kote moun pran nan peyi sa a la? M ap sonde w tande. M ap sonde w. Ti pastè dèyè manman. Yo pa gen figi moun respè menm non mesye. Imajine w m nan wout mwen m prese, m gen ti zonbi m pral mennen. Ok. Pa gen pwoblèm. Chak jou, gon plent y ap vin pote m pou papa m. Chak m pale avèk papa m, li toujou vle bat mwen, li pa janm vle tande m. Lòt jou m al nan jaden an, m kwaze yon zonbi. Lè m vini, mwen di l sa, li tonbe joure m. Bon, kisa pou m fè avèk papa m mezanmi? Papa m pa vle tande m menm non. Gad jan vi m an danje. Bon, apre Dye l te byen avè l, men l ba l maladi, ni malfini. Papa m pa bon non gèlè. Paske m pale papa m, li pa vle tande m. Gade jan m te alèz avè l apre Dye, ni malfini. Li fè toule de malad. Chè! Gad bagay. Kounya la pou moun nèg di m. Kounya la pou nèg di m konsa. Pou m kite yon ti mak. Ah sa terib. Nan make danje. M santi mesye wè zòn sa li pa senp vrèman. Sa m te wè nan revelasyon m nan li pa senp. Men pliske Bondye voye m, mwen deklare o non de Jezi, kounye a menm tout pwisans malen ki t ap kòmande zòn sa, mwen relache le san de Jezi, ke mwen mare tout espri malen ki te konn ap gouvène nan zòn sa, kèlkeswa malfektè ki te konn ap gouvène nan zòn sa, kounye a menm mwen sezi manda sa, mwen sezi manda yo ke yo san pouvwa, ke yo san otorite, mwen redwi yo a lenpwisans. O non de Jezi. Gad kijan map bwè ti grenn bwam an solo la ha djab humm sa move wi. O non de Jezi kounya menm se pou zòn sa mwen kenbel mwen prann an otaj ke okenn malfektè yo pa gen pouvwa ankò pou yo fè anyen nan zòn sa se pou le san de Jezi domine o non de Jezi. M pa santi m byen menm non Casouli. Ou pa di w ta pral fè yon konprès pou mwen? Wi mou map fèl pou ou wi mou. Kòman w santi w la kounya? Ah, tèt mwen ap fè m mal anpil. Enben baby pran ti dlo pou ou. Silvouplè. M pa gen pwoblèm. M vrèman swaf. Malgre traka nan vi mwen. Mesye, sa mesye, mesye, wè, malpwòpte sa, mesye, mete m mèd, malpwòpte sa, ap mete m nan kouri nan zòn sa, mesye. Ou mete tchapan nan yon jaden pou l fè l, bon men kite jaden an li pran lari. Ok. M menm aprann. Se pa frè malfini an ki te trete l, malfini te menm ka mouri menm wi, te ka mouri. Se pat frè l la ki te trete l. Papa m pa bon. Grenn mango sa a, li gon gou poul. Men gou! An verite, m pa kwè Kassoumi ka dous konsa. Silans devan ou, Jezi ou renye nan syèl la, ou renye sou tout tè a, tout bagay. Oh, oh. Tout bagay. E kisa m pran la? Bon kote levanjil sa pral la menm? Ha! Ou renye nan syèl la. Kounya la, ou wè, ou wè, ou wè l pa pèdi chemen. Se mwen menm wi l ap vin preche. Tèt chaje. Mache, mache. Kaka mesye. Èske èske pa jaden an m te fout di w èske m te di w pran lari? Hein? Vòlè, vòlè, vòlè. Ok. Oh mesye oh gwo midi sa 4 istwa ton gwo lo mesye. Vòlè sa, vòlè sa mesye. Hein? Tèt mare mwen. Yo kite w pou yon jaden, ou kite jaden an, w ale w ale w pran lari. Hein? Kounya la, lè w pran lari la, lè w pran lari la, èske se nan lari m te mete w? Hein? Èske se nan lari m te mete w? Ah tout ap di ton gwo lo malfektè a m pat janm wè se vre non e kounya m wè sa. Mesye oh e li menm kap plede tchwe moun yo nan zòn nan konsa. Antoulèka papa m pa ka rete la non kite m ale. Non e pa ou menm, m pa gen kontwòl ou nan zòn nan menm non menn. Yo, sa w konnen? Avèk vye granmoun nan m sot kontre anba la wi. Ankò? Wi. Sa l fè? Sa l fè la? M wè l ap pale anpil kaka nan tèt mwen la. M di l ap di li ka zanmi avè w ankò. Nòmal monchè, e pa ou k pat vle m bat li. Wi, mèsi. Enben, ban m soti pou m al chèche bagay pou m fè konprès la pou ou. Sa w panse? Pa gen pwoblèm, mwen santi m pa byen. Pa gen pwoblèm. Ou wè mesye, ou wè lè w nan yon kay pou kò w, li pa bon non. Kounye a, si l pa t avè m, jan pou jan m santi m mal la, sa m ta pral fè la? Sèlman m t ap kouche yon kote pou m te ka menm mouri la menm pou jan m santi m mal. Tout tè a, tout bagay fè silans devan ou. Bonjou mon frè. Bonjou. Sa m fè bonjou la? Bondye beni w mon frè. Kot Bondye a? Mwen ap pran ti mango la alèz. W ap pran ti kal? Bon, jodi a m nan zòn nan. M pa bezwen fè plis pale anpil. Jodi a m nan zòn nan. Ou fè kisa? Mwen se yon anvwaye de Dye, mwen vin ba ou levanjil la. Levanjil mwen vin ba ou mon frè. Ou se yon anvwaye de Dye nan zòn sa la ou vini? Nan zòn nan mwen vini. Byenvni mon frè. Mwen resevwa mesaj Bondye ki voye m nan zòn sa. Sa w pale la? Ki voye m nan zòn sa. Mon frè, mwen vin prezante w yon moun yo rele Jezi. Jezi. Jezi ki te mouri sou lakwa pou mwen menm avè w. Ou wè Jezi sa deja patwon? Ey, patwon, ou wè Jezi sa deja pèsonaj? Mwen pa wè l, men mwen viv li, sa l fè nan lavi m, li pwouve m li egziste tout bon vre mon frè. Ban m pale avè w. Ey, koze mande chè, koze mande chè, kanpe. Kote, kote, kote w jwenn Jezi sa? Jezi sa, tande mon frè, li te mouri sou le bwa di kalvè. Li mouri pou tout limanite mon frè, se sak fè mwen menm kapab jwenn lib aksè pou m vini devan w la jodi a pou mwen preche w ke Jezi li menm li pa lwen pou l retounen. Mwen menm m preche a? Wi, Jezi pa lwen pou l retounen, mwen vin di w repanti nan sa ke w ye a. E jaden m fout di fout ve vòlè vòlè mèt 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 an bon wap kale anben men kòlèt mwen non men kòlèt mwen e pa kale wap kale m vin pran adrès kòlèt mwen non map ba w adrès la epi w vin kenbe kòlèt mwen e pa kale wap kale m. Se kale wap kale men adrès kòlèt mwen. Vòlè, vòlè, ou fout ou met ou la. Mèd. Ou kwè m toujou di w se jaden an. Se limit jaden ou gen ou pa gen limit deyò. Oh, mèd, mèd, vòlè. Anben, anben, men, men kòlèt mwen non ou pa pran. Pran kòlèt mwen, sa w rete la ki fè w pa ki fè w pa pran. Ou kwè m di w se nan jaden an limit ou ye. Limit ou pa deyò. Hein? Ou kwè m di w se nan jaden an limit ou ye, limit ou pa deyò. Ok, pa gen pwoblèm. Se alèz ou twò alèz. Lòt semèn nan m ap fè w travay. M ap fè w travay. Pran pòz rebèl. M ap mete w travay nan mòn, nan tè chèch. Se sa m ka di w. Se sa. Mèd, mèd, vòlè. Kanpe la. Kanpe la. Epi, m ale ak ou. M vini la. M te gen yon bagay nan jaden la, m pa wè l. Sou zantray ou m ap pase. Sou zantray ou m ap pase. Mwen di w sa. Mèd. Ok. Pa veye jaden an, pran lari pou wè. Pou wè sa m ap fè w. M ap fout tchwe w yon dezyèm fwa wi. M di w li fè m, li fè m fache anpil min. Sa k pase? Anben, li bon. Lè m t ap kase djòl misye a, e ou menm ki t ap bay. Ti granmoun sa sou moun. Misye rive yon kote li di li ka mezanmi avè w ankò wi min. Yo! Li ka di sa l vle paske. Granmoun sa tèlman rantre djòl li nan bagay moun. Dènyèman lè m te kwaze avè l, li t ap tire wòch, li te manke ban m wòch. M t ap fann djòl granmoun nan. Se ou menm, se ou menm ki t ap pale anpil pou li. Non, ou konnen m pa ka kite w domaje l min. E granmoun nan zòn nan li ye. Mwen m pa janm nan kaka a granmoun. Granmoun malfektè sa yo mwen m pa pran pa avè yo. Yo genlè m ap ba w, m ap ba w fè sa w di w ap fè a wi. Pou w tchwe misye. Mwen m pa nan tenten a granmoun frè. Oh, kote w wè la pa gen fèzè pase l non min. Li fèzè fèzè sou tout moun nan zòn nan wi min. Ti granmoun sa a wi. Ti granmoun nan m di w. Anben se fèzè l ap fè sou moun depi l rive sou mwen fò l kanpe. Oh, ti granmoun sa a, li rive anba a la l kontre avè m la. L ap pale anpil kaka min. M santi m ta fout l yon gwo kalòt wi min. Ou pa t frape men nan tèt granmoun nan menm. Yo, kòm e nan min m leve nan zòn nan bagay, m pa oblije fè nenpòt bagay. Mwen m vin la, depi w wè granmoun, granmoun sa m wè l gon soumoun nan kò l, depi lè m vin la m wè misye ap pale kaka, mwen depi l wè m, depi w wè m kwaze avè l ankò l ap pale tenten frè, m ap tape l, m pa nan tenten a granmoun. Ebyen e sa pou fè wi. Epi sitou nan bouk la la yo di m e malfektè yo ye. Malfektè yo mwen m pa konn pè malfektè non ava. Lè m gen bon an nan men m frè m pa konn pè malfektè. Ebyen e bon pa, e bon pa nou wi. E bon pa nou. Paske ti granmoun sa jan m wè figi l li a l pa ka pa malfektè. Epi sa m ye patwon? Mouche la m mèt tande mi. Tande mon frè, sa pa bezwen rive jiske la. Jis anplwaye sajès ou. Men, w ap tande m, w ap tande m pou m pa. Kisa w ye? Ou pastè ye? Se pastè mwen ye mwen. Se pastè. Ok. Nou menm pastè de nos jours. W ap gade mond lan antyè, nou vye mond lan tèt anba. Paske jèn legliz yo, nou la plede koupe yo. Mwen pa konprann nou menm nan peyi a. Tande mon frè. Nou tout panse, Rosie m ap pale, nou tout panse nou se pwofèt. Nou tout panse nou se, nou se, nou se kisa m pa konnen. N ap vin preche moun levanjil. Jan de levanjil sa yo, al preche l manman w a papa w. Manman a papa w ap bezwen sove. Ou tande byen pa nego. Tande mon frè, sa w di a, ou gen tout rezon. Ou gen tout rezon. Se vre gen yon pakèt pastè chalatan nan lari a. Yo pran pawòl Bondye, y ap blasfème le nom de Dieu. Men mwen menm, non. Men mwen menm, non. Mwen se yon anvwaye de Dieu, mon frè. Mwen vini pou m preche w levanjil. Jezi renmen w, mon frè. Jezi renmen w. Ou kòmanse dezòd sa a jouk nan kantou a, ou rive jik isi a la, pou vin fè derespektan sa, pou vin fè kisa? Paske sèvitè Bondye pa gen limit. Bay Kris 3 ka nan vi mwen. Afè ti pastè. Bouch pale anpil sa. Fout li ba boukèt li kanmenm. Pa konn kiyès non ki ba li konsèy sa. Vini nan zòn nan. Se reye Jezi sesi, Jezi sesi, Jezi sela ba. E l pa wè lòt moun pou vin preche se mwen gwo lou. Ala depi m pa tchwe moun m pa alèz. Depi m pa tchwe moun m pa alèz. Ti zonbi sa, si m ta gen l nan jaden m, li ta fè m byen wi, ti pastè sa. Si m ta tchwe ti pastè sa m mete l nan jaden m, li ta fè m byen anpil. Anvan yo grangou, anvan yo razè, yo pa wè kisa pou yo vin fè, se vin kanpe moun sou wout yo. Mwen menm m pa nan jwèt mwen menm. M pa nan jwèt mwen menm. Ti pastè sa, ti pastè sa, ti pastè sa. Ha! M ap fout li baboukèt li kanmenm. Pou m fè l respekte moun. Li pa gen dwa wè m sou chemen m. O Jezi sesi, Jezi sela. Sa k Jezi a? Kisa k Jezi a? Hein? Kounya la pou jan mennen zonbi bèl, Jan lè w ap mennen ti zonbi w sa bèl mesye. Kounye a la pou m ta kite mennen ti zonbi m al legliz. M p ap ka rann legliz sèvis sa. M pi alèz kote m ye. Ok. Kite l pa rete pou l wè. Kite l pa rete pou l wè. M ap fout li baboukèt. Men konpès sa, li menm mare pou nou. Nan bout la gen anpil bagay k ap pase la wi menn. Sa k pase? Menm ti granmoun nan wè a. Ti granmoun nan t ap veye nou lè ti dam nan te, lè nèg la te kouche sou ti dam nan wi menn. Ti granmoun nou te kwaze lè t ap tire wòch nan mango a wi. Wi, li t ap veye nou wi. E lòt jou la li di m sa la wi. Ah, l fèzè vre mesye. Granmoun sa fèzè vre. Anben, sa Sepman fè la nan zòn nan la? Tande, zòn nan la, wè. Tout kote l di m li kouche a menn. Mon frè, wè lè jou w wè m, pa vin preche m radòt levanjil ou ankò. Pa gen pwoblèm mon frè. Wè lè jou w wè m, ou vin kanpe m sou wout mwen pou bay levanjil sa, m ap leve men nan figi w. Pa gen pwoblèm mon frè. Jezi depase plis ke sa deja. Jezi depase plis ke sa. Frè, sa ye menm? Jezi renmen w mon frè. Jezi renmen w. Pastè kokorat. Yon lè w ap bezwen l ou p ap ka jwenn li non mon frè. Al preche pa Pòl, m te di w sa deja. Yon lè w ap bezwen l ou p ap ka jwenn li. Ale. Pa bliye Jezi renmen w. Yo, ti granmoun sa e tripotay katye a li ye. Ban m al pran ti dlo pou m ka wouze. Ou konnen detanzantan fò w rafrechi. Detanzantan fò w wouze l wi. Mèsi. Gen pwoblèm. Misye gen rezon l. Li gen rezon l. Se paske l nan fè nwa ki fè li pa vle koute sa m ap di li. Men mwen menm m p ap dekouraje malgre lè van ze mare. Paske nan Matye, Jezi te di nèg yo, Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. Sa vle di, m gentan konnen pakou a li menm pa t ap fasil. Li pa t ap fasil, pa gen pwoblèm. M ap kontinye kenbe flanbo levanjil la, m ap kontinye preche pou la glwa de Dye. M ap fè yon ti kouche. Enben, fè yon ti kouche non, mwen m ap fè yon ti chita deyò a. Talè wa gen yon ti soulajman kanmenm. Ok. Woy. Li di l tonbe, tonbe l tonbe, ou kwè tonbe l tonbe. Ale pou wè kèk bat yo bat li wi, li tèlman ap manje la jan vakabon yo domaj, yo pete fyèl li, bouzen. A ti mango gou papa. Gad jan yon ti mango gou. Bon. Ee, ok. M konn sa m pral fè la wi. Ee, 3 timoun m te di m t ap tchwe yo. Yo renmen pase la anpil. 3 nèg m te di m t ap tchwe. Yo genlè panse m bliye yo. Koz m te gen lòt ti mò m ap fè. M te fè yon poze. Bon, kounya la, fò m ta manyen dosye nèg sa. Yo renmen pase la wi, kisa m ta fè? Ok, m ap tann yon ti bagay la. JPP, fè m pase, m pase. Si yo pa pase yon lòt moun pase, m ap pran. Pase, m ap bezwen ti zonbi m la, pou m mete travay. Ti bout sa la, m pa pral fò avè l non, l prèske fini. Ah, mesye, jodi a m pa fè isi non. Sa k pase? Si m ap pase. Piga ou gaspiye tan ou viv jodi. Bondye beni mon frè. Mon frè, Bondye, Jezi renmen w. Kisa w fout vin fè la? Jezi renmen w mon frè. Rale kò la tchanpan. Mwen vin prezante w levanjil. Lapli a prèske tonbe. M fè lapli mouye m la wi. Yo renmen pase la. La yo renmen pase. Mwen ranje la. Pase pou yo pa pase. Mwen met yon ti bagay la. Ban m aranje liy nan nèt. Aranje liy nan nèt. Jezi renmen w mon frè, Jezi renmen w. Kaka chyen, al fout benyen. Jezi renmen w mon frè. Jan pran. M pa reskonsab non mon frè. Kounya la, m pa ka pa pase la menm. Ban m al fè yon kache dèyè a la pou m gen kontwòl si y ap vini. Ok, m fout pran sa. Ok, wè, m fout pran sa. Men sa, men sa pa fè menm kote a nèg yo. Ansanm dam nan pap kite l menm. Ok. Ya mesye, sa kap pase m la? Ti mesye, oh! Kite l menm. Ok, ok, ok. Ehe. Dyab, e pa l tonbe. Sa di m, m ka pran tou lè 3 wi mesye. Sa k dwèt pale nan tèt lòt tou la k fè yo pa pase menm kote a. Ok, antouka m pran youn toujou. M pran youn toujou, m rete lòt de yo. Nenpòt jan, fò m pran lòt de yo. M ap rete non.